di, ou pa bay sa ka fè m sa non. Wi. Zazou! Nou tande m. M ap pale avè nou. Si sa demwazèl la fè a, sa l ba nou an pa sifi pou nou, pran chodyè w, pran chodyè w. Epi mwen m te pase yon lwa, m te di se mayi koukouy nan kay la pi fò. Diktatè, e wè. Ale frè. Anben, e pou ale menm. On vye mayi, on vye mayi. Wè jou m kwaze w la, on chodyè nan men w k ap fè mayi, m ap pa! Ou konprann? Kounya la, ok. Kounya, e pou sa n te fè m fin. Bon Ayiti, se ou t pran libète w, mwen m pran libète m. Wè dezòmè bò isi, sa ekri nwa sur blanc. Mwen menm a pale m ou k ap fè manje bò isi. Ou pa konn kote yo soti non, tonton. Ban kote soti mwen. Vin mete nou la nou. Franchman, enposib. Ou konnen m gon pitit pou m frape monchè. Ah monchè, fò m fè kòb pitit mwen la mwen, yo menm m ap tann la wi frè. Ah ben ok, pa gen chay. Ah ou 5000 goud n ap jere sa. Yeah, vin avèk. Fè vit nou a tan pèdi menn. Jeneral. Sa k gen la, tann mwen bro, nou pa ka frape m konsa, mwen wè m nan telefòn. Nan ben ok, m ap rele w tande bigo. Yo pa gen pwoblèm. Otorite frape misye, misye ap bat kò l. E nou wi menn ki frape w la. Wè kyès, linèt la m retire pou. Gen ba kyès. Sa e bay pwa. Sa k gen menm men mwen. Mwen vin avè l. Vin bay pwa. Oh! Mwen la. Baz, jodi a nou pa gon goud n ap ba ou. Wè jodi a la, se swa nou viv oubyen ou touye nou. Swa n viv oubyen ou touye nou. Oubyen videyo a nou fè w efase l. A kisa w Kot videyo a menm? Kòman se pa telefòn ou an? Talè, a kisa n ap fè m efase l la ou menm? A kisa w ap fè m efase l la? Sa m sa ap fè la? Gade yon tenten. Sa m gade pou menm. A vin sa m ap fè la w la. A m sa ap griyen dan. Yo, wè kenbe m. Kenbe m frè. Misye pa gen sou li? Al non materyèl. Bon di misye pa gen, al non materyèl. M bliye sa mwen menm. Men de bout bwa la, men de bout bwa la. Pa pa, pa pa. Vin ap mouche, vin ap mouche. Oh, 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 oh. Pase m youn, pase m youn la. Mwen sere, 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 mwen sere. Ale, James, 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 James. Ti Bati on the beat. Di yo la. An m pale w. Eh, ni pay pwa, pay pwa pa ka. Men, men, ba w. Men m pral wè. Pay pwa pa ka ba yon jwèt sa non, frè. Ay, pi ay sèlman ap ban m la, e wè mwen. Men, ann ale. Bon, men, men, ba w. Afè. Hein? Fon kou, fon kou, m pa wè m. Ay, m te di sa, se yon timoun ou ye, ou pa menm konnen, ou pa. Tale, tale, tale. Eh, tale, ban mwen rele pitit mwen. Isabelle! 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 Sa ki la pitit mwen fè bri konsa, poukisa? Oh, an w ap rele sa, se sou. Men se rele w ap rele, se rele w ap rele, timoun, ou pa gen dwa fè bri sou li konsa, non. Isabelle! Hein? Si se ta ti diri a l ap fè anndan, ok. Men si Isabelle pa fè anndan. Men l ap vini. Li pa vini la. Kote l la? L ap vini. Isabelle! Oh! Tonton m ap rele w ap rele w bò. Ou pa t ka fin dèyè pou ou menm. Se pa konsa pou pale pitit mwen. Se pa konsa pou pale avè l. Se pa konsa pou pale avè l. Se pa konsa pou pale avè l. E 3 rèl ou ba l la, 3. Men e pa konsa pou pale avè l. Non. Non, tale, tale, tale. M pa renmen jan w ap pale avè l la menm. E ti fi, non, non, non. Se pa konsa pou pale a timoun nan. Wè, èske w wè? Kounya, pete yon grenn dan lè w tande mwen mechan. Bon, sa n ap fè konsa nou menm? Hein, nou pa banm respè menm non, sa n ap fè konsa la? Li menm ki kòmanse an fou, pa li ki kòmanse an fou. Tale, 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 ann kite sa. Ou pa ka bwè, w bwè menm. Epi l sou. E granmoun ou ye, ou pa ka bwè, w bwè. On gòje bagay, ou pa menm wè. Pa menm gen anpil ladan menm, a fè m ta pran. Ou pa ka bwè, ou bezwen bwè. Tonton men mwen. Wi, pitit mwen. Ann nou pale nou. Tale, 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 ann pale. Nou pral pale leve la, ou pa tande. Pitit mwen, bon, ban mwen 2 segonn, silvouplè. Leve yo di w. Ban mwen 2 segonn, bala pitit. Toujou sou fè dezòd, toujou sou fè dezòd. Leve sou mwen. Ki gade bay yo nèt, wi. E ou pa t leve, bay non chita. Non, m pa renmen jan w ap pale avè l la tou non menm. Non, ou pa tande sa l sot di m tonton. Non, se pa konsa, youn sipoze gen respè pou lòt. Non, l sou moun. Dayè ou sipoze gen respè pou tèt ou avan, epi ou ka gen respè pou ou menm. M pa renmen jan n ap viv la menm non. Avan m te byen apresye sa m t ap fè a, men jan n ap bay la m pa renmen l non la. Pitit mwen, men sa m rele w pou m di w la wi. Sa l ye la? Konsènan de bagay la e ba fè pati an, m bezwen konnen sa k pase. Paske mwen menm m gen pou m deplase. Paske konnen m pa ka ret chita lakay la. M bezwen konnen kisa papa w di w. Paske m pako pale avè l la pou le moman la. M te pale avè l avan, men pou le moman la m pako pale avè l. M bezwen konn kisa l di w. Mwen m ka konn sa m fè paske se ou k pou di m wi la. Apwopo de kisa? Ah, pitit mwen ou konnen byen. M pa nan de bagay pati a. M bezwen konn kisa k tonbe. Ben tout bagay yo prèske fin oke wi. M jis ap tann papi m. Enben ou gentan achte malèt ou, bay ranje rad ou, malèt, bay ou gentan achte yo? Sa w ap di la granmoun? Lè m di w tout bagay prèske fin oke a, papi m poko voye kòb pou m achte lòt bagay non. Enben kòman w ap pale avè m konsa pitit mwen? Kijan m pale avè w? Oh, m pa konprann jan w pale avè m nan menm nan la. Eskize m. Ou te fè m fache la wi. M se yon moun ki renmen fache anpil. E tansyon m wo. Depi avè la m ap mal pase nan kay la. Yon dlo m ap bwè nan nwit yo la e m ap plede gonfle. Dlo ap plede gonfle m nan m pa m pa alèz deja. E pa fòt ou non, w pa abitye avè yo. Wi, m pa abitye avè yo. E sa pou di wi. Oh, anben sa pou m di w. E madichon k ap kokobe nou wi. Genlè kokobe deja. Ay, y ap ye m. Tèlman fè cho e m fatige anpil. Lè pa lè mwen e kote w l pran. Enben e kote m pou l pran yo wi. Sa k gen apre sa ankò? E pa chanm li ye? Epi m pa konprann jan w ap pale avè m la non men. Kòman w te vle m pale avè w? Oh oh. E madichon k ap kokobe nou wi. Timoun alèkile sa yo, nou pa respekte granmoun menm non. On tè ke an granpè w, w ap derespekte m konsa poukisa lè? Men e pa tonton e granpè. E kò m deja ap fè m mal. Depi avè n ap bwè yon pakèt vye dlo la, l ap plede gonfle m, m pa konn si se twò ta m bwè dlo a, dlo ap plede gonfle m deja, w ap vin nève m la. Ay nève m, mwen t ale, mwen t ale wi, paske w ap vin nève m, mwen t ale. Antouka, mwen m fin pale avè w, mwen t leve w ale. Mèsi. Se yon bagay ki pi serye te rele m, epi si tout fwa e te sa, m te ki pale m, ou te chita la. Pou m konnen wi. Nou p ap touye m la non. Nou p ap touye m. M ale tonton. Ah mèsi. Pa respekte moun. Moun nan vin nève m la wi menm. Moun nan nève m wi. Ou rele moun nan pou pale yon bagay avè l. Li chita, li chita. M t ap swiv anlè a wi. Tout pandan m anlè a mèt la, m t ap swiv. Avè m pou ye bò isi a mèt la. M dakò. Pete dan l. Monchè mwen chita. Fò nou antre sa wi. Ou pa fè, ou pa fè, ou pa itilize. Antre non, antre non, antre. Ah, pitit mwen, antre bay la. Antre sa wi monchè. Li gentan gate chanm deja. Antre bay la. M fon chita la mwen menm pase. Ou konnen vye senti a pa bon. Kote pare pwa? Ay! Ay! Ale non pitit mwen. Ay, m ap fon distrè m la mwen menm pase. Konn bagay yo kòman yo ye. Ti Bati on the beat. Ki vye bagay granmoun sa ap tande la mezanmi? Tale, tale, tale. Mesye, bon, lè w ap gade ansyen mizik lontan yo, avèk mizik kounye a, se de bagay diferan, mesye. Se yon bagay m pa ka konprann non, mesye. Sa yon mizik. Woy! Granmoun lontan. E, mwen balo, balo, balo. Vini. Moun nan pa ka fè m bagay a mizè moun. E, vit mwen pale w. Ou wè la, sa. Ay, bezwen fè yon ti bagay la, m pale w. Mwen, m pa konn pou ki ansyen sa pa kite non. On ti mizik m t ap tande la bit mwen. Ti mizik vrèman enteresan. Ki mizik li ye la, tonton? Men Septen cheri a. Septen. Pase, yon pakèt vye mizik. Lè m ap tande Septen sa yo, yon pakèt vye mizik. M wè yo voye kounye a la. M pa konn kòman fè avè yo non menm. Sa vle di e bon l ak bon? Oh! Pitit mwen. Ban misye bò tande bro. Ok, tonton mèt fèmen li bèl vre. Ou konnen pa, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Li la. Ou konnen pitit mwen. Bon, pitit mwen, mwen rele w la. Se pou m pale avè w paske ou konnen pou gen pou sòti, mwen menm tou m gen pou m sòti. E lè m pale w de sòti an, an pale de bay Biden nan oubyen Biden, m pa konn kòman bay yo. M jan di li bon. Anben ok. Paske ou konnen ou gen pou sòti. Bon, pitit mwen, m pa la pou m voye je sou ou. M konn lòt ti mesye sa yo, pale mo avèk lòt, m pa konnen jan yo rele li la, se yon dezòd yo ye. Men pitit mwen, m konte sou ou. Papa m te kite w, papa w te kite w nan men m. Bon, gras a Bondye jodi an, ou pral jwenn li. M ta swete w pa fè vye bagay. Paske deyò a, deyò a pa bon menm. Pa fè vye bagay. Pa lage tèt ou nan vye lib. Mwen m p ap la, fè kòmsi m te la. Dakò tonton, m ap fè sa. Paske m panse ou gen omwen 15 jou. Paske m panse si m ale m al travay la, paske m panse jan peyi a ye kounya la, m ka pa ka vini anvan ou vini. Si ou wè m pa ta vini ou mèt ale, m panse depi ou rive w a fè m konnen tout bagay epi n ap pale e m ap byen kontan pitit mwen. Ou prale. Depi nou deyò, m gon espwa kanmenm. Dakò. M pa swete w fè lè w rive pou fè papa w pale, pou fè tansyon oubyen sik touye l. Non, m p ap fè sa. E tou m pa ta swete w bliye tonton. Ou konnen m se yon moun m renmen w anpil. M pa ta swete w fè okenn vye bagay ki mal. Pran tèt ou, pran san w ti pitit mwen, pou fè sa w ap fè a. Antouka, e sa m t ap di w, kòm m wè w t ap fè travay la, ale non. Bon zèv wi la. Men m ap distrè m la menm pase. Dakò. E mizik sa yo m pa ka kite yo menm non. Ah, e mizik lan w pral pase la ankò? Ah, men li m pral pase wi. M pral gade mwen, kòm m gen kèk vye lòt bagay m wè k sou li, men m pa vrèman renmen l, men vakabon ki te mete l sou li mwen. E, men vit mwen nou fin pale wi paske e sa m te rele w m te di w la, so mwen t ap fè yon ti travay la, mwen t al fin, mwen t al kontinye fè travay la. Ok. Dakò. Ey, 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 ey. Kote w wè la? Tou chita, tou chita, tou chita. Kote w wè la? Ey, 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 Meni, tou pale avè l. Bon. Papa. Kote menm, kote soti nou vin rele m la? Pale avè l, pale avè l. Papa. Ou fè m desi de ou wi. Non, e, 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 tande, tande, tande. Ban m pale avè l, ban m pale avè l. Tande, e, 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 Mèt ale. Ok. Akibò, akibò. E, tanpri, e, e, e. Travay mwen m t ap fè wi. Ay! Chita, ey, chita, chita, sa ou fè isi a, e pa mwen, e pa mwen, e pa mwen. Ban m fè yon ti pale avè l. Lè la konn sa, lè nou konn pwòpte l. Tande, dakò. Tanpri, tanpri, tanpri. Bon, bon. Pa fè diskou, kite l fè diskou. Se mwen ki granmoun kay la. Papa, fò fè yon ti. Kite l fè diskou la, ou granmoun nan, e ou ka fè kay isi aprè a. Se mwen ki granmoun kay la. Kòman w ap pale a tonton m la pale mo? Bon, pale, bon, bon. Ey, bon, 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 depi nou pale, depi nou pale, la, wi. Ey! Talè, ban m di w. Ba, kouman? Se pa sa ditou, èske w pale avè l pou manje a? Tonton m mèt ale. Gade vit, Leswa, leswa, yon ti labouyi pou l fè tou. Fò l fè yon ti labouyi, omwen m ka di m kay gran nèg. Mesye, Papa m voye kòb pou sa omwen. Jodi a, n ap fè bagay la trè slow. Papa. Ey, bon, sa k pase menm? A vle di. Se travay wi l ap fè la. Kite nèg la fè diskou li. Oh, bon, bon, Kite l fè diskou l. Kite l fè diskou l ou menm Isabella. Bon, Sa ki la? Woy! Pale mo, pale mo. Ey, ey. Isabelle, Isabelle. Pa pran non, pa pran non, pa pran. Kèk m rate w. Tèlman tonton wè. Mwen menm jodi a. Kòm se nou granmoun kay la, m kite nou wi. Ok, kite l fè diskou a, kite l fè diskou a. Papa. M pa nan pale. M pa nan chita bò pale mo ale menm. Ok, bon, ban m di sa jodi a. Papa, ou pa ka gen pitit ou pou kite l ap pase mizè. Sa vle di mwen menm m te panse lè w te vin nan kay la, ou t ap pote yon chanjman, ou t ap pote yon koreksyon. Li prale, m tande li prale, li prale ankò, li prale travay. Imajine w, lè w te nan, lè w pa t nan kay la, yo te konn kuit omwen de ti mamit, kounye a y ap kuit yon ti mamit. Epitou papa, Pwoblèm ki E sa m te bezwen di a? Ou vin yon vye farin Frans. Pito te vin yon farin Etazini. Lè sa m te ka manje. Swa ou menm nan. Madan Frans, omwen Kanada, Kiba. Ok. Frans, Kanada, Kiba, an Azi. W al dèyè bagay la jous an Ewòp. M dakò. An Azi, Kanada, Kiba. Monchè, ou menm nan. Di m ki desizyon w ap pran nan sa. Ok, chita pale avè m. Chita, m fè yon dènye pale avè m. Chita la. Yon dènye pale. Chita wi, yo di w al chita. Premye fwa m wè yon papa konsa. Tande, tande. Lè se tan m pale avèk mwen, tande byen. Mwen vini la, nou konnen, tout sa m ap fè se pou nou li ye. Men n pa ka fini, youn pa respekte lòt. Nou se tout tan se goumen, fè bri, sitou nonm sa. Sitou nonm sa. Men sitou nonm sa, li pa respekte, li pa respekte pou pou Oh! Monchè, ko avanse ko. Pou sa w ap jije nou. Isabelle la. Men pa jije nou, se nou tout se pou mwen, mwen menm tout. E ou ki jij la. E manje a, e manje a. Men se pa. Yo pa ka pale de lòt bagay, sèl manje. Minis de la pou kakasyon e. Kite m ale. Si m pa fè avè l, nou ka pale avè l. Li t ap byen sèvi avè nou. Sa pa m prale. Li t ap byen sèvi avè nou. Si nou pale avè l. Si nou byen pale. Men poukisa? E chak jou, se jounal nou fè pou Isabelle. Bon jou nou met Isabelle chita. Kay la vin slow, nou vin ba li tout love ki te egziste pou l ba nou manje. Nou kwè e pou manje? Nou kwè e pou manje? Kounya la, nou wè l toujou tyen aske ap kwit menm jan an, menm ti mamit lan. Kounya la Isabelle genlè son pwen ti mamit e ti mamit edmi diri. Mwen m panse se ou ki mèt kay la. Bon Isabelle w pa vin fè manje isi. Lè w te vini an m te panse m te. Byen kontan. Epi m vle wè w ap pran yon diri pou kwit ladan m bann dan w. Oh oh! Bon sista kòman w ye pitit? M la, kòman w ye? Ah ou konnen aprè sa k te fin pase a, aprè lanmò Jody. Donk sa fè 2 semèn ke nou pa wè. Ah ou konnen kè m pa kontan aprè sa k fin pase a, sè m vin mouri, ou konnen. M pa janm ka wè. Mwen menm lè m pran nouvèl la m sezi wi. An pasan pitit, ou konnen demen si Dye ve m prale? M pa, ou konnen pou la premyè fwa, m pral moute avyon. Pa fè m, kite m pale. Oh mezanmi, oh sa m di fi a la. Ok, ou konnen pou la premyè fwa m pral moute avyon. M pa konn si pandan m anndan avyon èske m ap jwenn sinyal epi pa fè m pa fè m ri Samantha, m pa renmen sa non oh oh. Ok, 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 cheri, pale, pale. Wi, m ta fè kèk ti videyo m ta voye pou ou, sa w panse? Ok, m ap tann videyo. Ban m di w pitit, sa w panse demen si Dye vle lè tonton m pral mennen m èpòt la, ou pa ka al la ansanm avèk nou? Oh cheri, premye moun k ap la e mwen menm wi. Ay sa m t ap di tou, ou te ka pa t al kot zanmi w. Oh. Wi, lè mwen vle pitit nenpòt sa m jwenn m ap voye pou ou wi. Enben ok, m espere sa. M ap regle kèk ti bagay pou ou, ou konnen, lè m rive epi lè m fin abiye epi. Swe. L ap bon wi. An pasan, kòman Zazou ye? Zazou la, l ap bwè kleren. Bon, li te deja varye apre sa k fin pase a. L ap difisil pou l kite l kounya. Ah, pitit. Bon, kounya m wè l vin pi mal. Bon, sa m ta di w? Pran kouraj, e mwen ki pou ta la pou m ta sipòte w. Bon, demen si Dye vle m prale. Pitit. Wi, talè m ap vini sista. M al leve yon bagay nan douch la. Enben ok, m ap tann. Dakò. Rèt tann mwen. Ok. Alo? Wi. Wi, men l pral soti la, wi. Li pral soti, li pral kondwi m al mete devan baryè a. Amètnon ke li rive, non fòk nou mete nou prè, amètnon ke li devan baryè a, nou menm pou nou ka tou fè sa n ap fè an. Ok. An wi, koulè rad ki sou li, li gen yon rad vè sou li, epi li gen yon sandal blan nan pye l. An, anben ok. Nou mèt mete nou an pozisyon. Ebyen dakò. M ap tann nou. Ok, yes. M ap pran l kanmenm. Di m ap pran l. Sista. Cheri. M pap ka rete ankò non, m prale, m gon bagay m pral fè. Ann tou ale non. Ann tou al mete m deyò. Ou gentan ale? M panse ou t ap fè yon ti tan ansanm avèk mwen. M pa ka rete ankò. M prale. M prale. Sista, m ap resi al mete w deyò nèt wi. Oh. Pa fè menm non, m pa menm pran plim. Si, m ap sonje w wi. Lè w ale la m ap. Oh oh! Kot ti kokorat? Timoun lari. Medam, kanpe la, medam, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k gen la? Oh, sa k gen la? Kanpe la.